Bonswa tout moun. Bonjou. Sa pral depan de lè nou pral gad videyo a. Jodi a m vini ak yon trè bèl tito pou nou kote m pral moutre nou kòman pou nou resevwa tout SMS mennaj nou oswa zanmi nou ap resevwa sou telefòn li. N ap pran SMS sa yo, n ap send yo sou telefòn pa nou dirèk san nou pa gen pa l la nan men nou. Kòmanse, pou moun ki poko fè sa deja, m ap mande pou nou abòne ak chanèl la, like, kòmante anba videyo a, poze m kesyon, m ap reponn nou. Sa m te pote pou nou ankò, 3 moun ki premye kòmante anba videyo sa nou pral gade, n ap gade a la, 3 moun sa ap sou pwochèn videyo m gen pou m fè a, y ap sou pwochèn videyo a nèt ale. Sa ke chak fwa m ap fè videyo, 3 moun sa yo ap la, 3 premye moun ki kòmante yo, m ap toujou mete yo nan videyo sa m gen pou m fè k ap vini yo. Abòne avèk chanèl mwen an silteplè, pataje, like. Pou m kòmanse, n ap bezwen yon aplikasyon ki se SMS Auto Forwarder, SMS Auto Forwarder. Men aplikasyon sa a, nou p ap jwenn li sou Play Store non, se sou Google nou prale pou n ap download li. M ap montre nou, ok. Nou prale sou Google. Kote n ap make SMS Auto Forward. Wè, men kote make SMS Auto Forward. Ok. N ap fè rechèch la kòm sinyal entènèt mwen tonbe. M p ap ka fè l pou nou, men n ap fè rechèch la, n ap download li sou Google. Kon nou fin download li sou Google, n ap wè l make chajman tèmine. N ap pral nan notifikasyon, notifikasyon, n ap klike sou li, n ap enstale li. N ap enstale l pou nou ka anrejistre l sou telefòn nou an. Kon nou fini, l ap pral parèt sou ekran telefòn nan. Nou pral chache l, chache l, chache l. Ok, m poko ka twouve pa m nan non. Bon, gade la si m pa ka jwenn li. Ok. Ok, men li. SMS forwarder. N ap klike sou li. Lè n ap klike sou li, n ap la, wè la, kòm m gen li, m te gentan on li, n ap wè li make off, n ap on li. Kounye a nou wè l on. La, nou prale, n ap met nimewo telefòn sa nou vle resevwa SMS yo sou li a. Mwen menm m vle resevwa SMS mennaj mwen sou telefòn pa m nan. M ap fè sa. Excusez-moi. Plus 509. Sa e nimewo telefòn pa m nan. 35 09 46 12. Ok. M ap fè add. Ou ka met otan de nimewo ou vle resevwa SMS yo. Pa egzanp, si m ap met yon lòt ankò, m ap fè plus 509 41 75. M p ap fin met rès nimewo a. M rete la. Apre sa ou add li ankò. Pou siprime yo, w ap fè menm fason ankò. W ap klike sou yo pou delete li, klike sou li pou delete li. La, nenpòt moun ki ekri mennaj la oswa zanmi an, w ap ka jwenn sa l di a dirèk, men ou p ap ka fè l repons. Men w ap wè, ou ka fè l repons wi. Repons la ap fèt sou nimewo telefòn pa w la, li p ap fèt sou nimewo telefòn moun nan ou pran SMS yo. L ap jwenn nimewo pa w la, men w ap jwenn SMS yo jan l ekri yo a, san distenksyon. Ok? N ap retounen, men nou konnen gen moun ki ka wè aplikasyon an sou telefòn li, li enstale l. Pou li pa dezenstale aplikasyon an, nou pral kache aplikasyon an trè fasil. N ap prale nan ti bagay Google sa, men ti kare a, men li, nou klike sou li. N ap prale sou plis. Kou nou ale sou plis, n ap chache l. Nou kwoche sou li, nou di ok. Nou di ok. Wè l ap vin kache la, men pòs li kache la. La moun nan p ap ka wè l fasil. Men fasil pou l ka retire l. Se te zanmi pa w la ki te pote videyo, yon sipèb videyo pou ou, ki se Jens Peterson, JLPJL LK, sa se non chanèl la. M ap mande nou envite zanmi nou al gad videyo yo paske y ap itil tout moun. Pwochèn videyo m gen pou m fè a, m ap pran 3 premye moun ki kòmante anba videyo, m ap mete sou videyo sa m gen pou m fè a. Kote m pral vin ak yon sipèb videyo pote pou nou, pou m ka fè kè nou kontan sou chanèl mwen an. Dakò? Mèsi. One love tout moun. M renmen tout. fanatik mwen yo. Bye bye. Pwochèn fwa, m ap pran 3 moun sou videyo sa m pral lage pwochèn fwa. Dakò, mèsi.